Atansyon, atansyon, atansyon! Tout fanatik Brezil yo tande sa! Nou vin pou jwe, men nou pa vin pou jwèt. Nou fè l deja, n ap refè l ankò. Brezil chanpyon di mond 2022. Wee! Atansyon, pa kapon, pa kouri pale sa w pa konnen. Tout fanatik Ajantin yo tande sa! Yon sèl so pa so, se bite n bite men n pa tonbe. Ajantin chanpyon di mond 2022. Wee! Men tande non tenten, yon ekip ki konn tonbe deja ka toujou tonbe ankò. Antouka Roro, piga lè w tonbe ou tou rete atè a san w pa ka leve ankò ou menm. Tande nou zenzen, ou pa bezwen okipe Roro non ak tout ti cholin li an, paske yon ekip ki poko tonbe pa konn kisa pou l fè pou l pa tonbe, kidonk li ka toujou tonbe. Li ka toujou tonbe vre wi, si l fèb menm jan avèk Ajantin. Tande nou Roro, ou pa bezwen okipe tenten non, paske lè w tonbe se prèv ke ou fèb. Ou tande sa w di Roro, lè m rankontre avè w m ap tòk tòk tout tèt ou. Men tande non, apa nou toujou kanpe anfas mwen? Poukisa nou pa travèse vini kote m ye a? Nou poko kwè toujou? Men rete non ou menm, fòk ou pasyan avèk yo wi. Wonte se bagay ki fè moun lou pase sak sèl wi. Kwele kwe kwey, kote m pran la? Apa ti Cholin soti pou l fè m ri l tout bon avèk Brezil li a? Ou te ka ri vre wi Sisèt, se si kè w pa t ap sote, bon w ap mache yon pye anndan yon pye deyò epi w panse w kab sove. Pa betize w avè n ti Cholin, se ou menm pou kè w sote, ou pa wè w sot nan 2 w tonbe nan 1, talè se nan 0 w prale wi. Se nou menm pou kè n an pè, paske nou sot nan 1 nou moute nan 2, se monte n ap monte nan kantite gòl nou yo. N ap mache klopi klopan, yon jou bon, yon jou pa bon, se abitid nou. Mèsi anpil Ti Cholin, ou jwenn yon bèl repons pou yo. Ou pa menm bezwen di yo anyen ankò. Si yo konn wont, ya wont. Wele wele bwèt, ou gen pou tande rèl ka makorèl. M ap tann nou nan twazyèm match nou an. M a wè sa n a remèt. Sisèt, kòm se zanmi m ou ye, m ap ba w yon ti konsèy. Ou wè patnè sa w ap swiv nan Ajantin nan? Si w koute l, yon jou se ou k ap wont wi. Ou konn sa? Lè m di w sa, ou konprann mwen. Ou konn kisa pou w fè. Chita mache dèyè l. Epi lè Ajantin pèdi ankò, pou w pa ka antre lakay ou. Lè sa w ap vin kote m, pou w vin mande m pou m ba w dòmi nan chanm mwen an. Lè sa m ap choute w. M p ap okipe w menm. Ti Cholin, franchman, ou wè w te di m yon bagay talè a ou wè m te replike? Se paske m pa t vle fè misye wont wi. Men pafwa lè n pral gade match Ajantin yo, kè n ap sote vre wi. Kè n tèlman sote, nou oblije mache a de mayo. Nou mete yon mayo Brezil anba, yon mayo Ajantin anlè. Pou si Ajantin pèdi, pou n ka kouri rale mayo Ajantin nan sou nou pou n rete a mayo Brezil la. Anhan! Apa kounya w ap pale Sisèt? An se sa n konn fè? Enben tande non, nou menm nan kan Brezil la, nou pa pran moun k ap mache yon pye anndan yon pye deyò non, se swa w sa oubyen w pa sa. A machè Ti Cholin, ou pa bezwen enkyete w, si w vle m ap prete w yon mayo Ajantin tou pou w mete anba mayo Brezil ou a. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Si w renmen videyo nou yo, tanpri abòne pou w kapab jwenn pi bèl videyo toujou. Lè w fin abòne ak chèn nan, like videyo a epi kite yon ti kòmantè. Si w pataje l menm, sa ap fè kè nou pi kontan toujou. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!